Bon mezanmi, kilè ye solèy sa rete cho nan nivo sa? Antouka depi avan yè m bezwen. M pa konn kote pou m fè non tèlman solèy la cho wi. Oh! Fòn m ap sone wi. Alo? Bonswa. Wi wi, m bò lakay la wi. Kote w ye la? M bezwen w wi. Wi m bò lakay la, ou mèt gentan vini wi. M di ok dakò, m ap vin kote w. M devan. Sa. Sa pa janm rele m non. Kounya chanje nimewo telefòn mwen. M pral devan la, m pral regle yon bagay. Antouka m ap tann li. Sa gen la vin byen move konsa. Gen kèk pwoblèm. Antouka m ap tann. Kote m vini, kote m vini. W ap kouzin mwen ou pa bon. E moun sa salye w. On chèn mwen nan kou la m pa wè badj nan kou. Ou serye? Pou kouzin mwen, pou konn moun sa se minaj mwen pou mwen ba l. Ou pa moun menm non menn. Kouzin nan ka vire. Ki mele m li vire? Gade yon de koze ki pe pou mwen. Ou pa bon moun. Men gade ki jan li, gade m ta souke l wi. Talè, talè, talè. Oh! Talè, nèg sa w ap goumen pou li. Goumen de kisa? Se pa m li ye, m bezwen goumen pou li menm. Gade de koze. Sa l ap di la? M pa konnen non sa w wè a. Franchman m sezi yon bagay pou ou konsa. M pa t janm panse de konsa non. Pwòp kouzin mwen m ye wi. Kanpe w. Kanpe de kisa? Talè nèg sa ou panse ou gen pou menm sèl la. Ou menm sèl ou kwè l genyen tou? Sa k pase? Wi m konn sa. Sèl mwen menm li genyen. Ou konnen l gen ou menm sèl? Wi. Eben nèg sa w ap bat kò la, li pa ni nèg mwen, li pa ni nèg ou. Marye l pral marye. Marye?